la, man. Lòm tèlman pale, man. E franchman, man, sa parèt l ap di w sa, sa parèt l ap di w sa de li, sa parèt l ap di w sa de li. Yo, man, m santi m cho, m pa konn sa m fè, man. Ou tan ke m, man. Mwen menm tou, m gon ti demwazèl, man. E m renmen ansanm avè l. Monchè, yo tèlman bay pawòl, yo tèlman pale, man. Yo vle fè men m arive dekouraje, man. Men ki fanm w ap pale a la? Kòman nou ye la, les gars? Oh! Sa k ap fèt? Kòman nou ye la, n ap pran ti van? Yeah, man, kontan sa, wi. Sa k ap fèt, man? Oh, se pa de mesye sa yo ki nan menm. Menm kisa la menm? Ah, nou konnen n gen menm talan mizikal, sa vle di n konn jwe gita, bagay sa yo. Misye fò anpil. Yeah, yeah, ou konnen fò n jwe, fò n jwe, man. Fò n fè sa n ap fè a byen, papa. Wi, sa l ye, papa. Ok. Alò, ban m di w ti bagay, mesye, nou konnen m se yon nèg ki klè m ye, man. Nou konn sa, nou konnen w klè. Nou konnen m alèz avèk nou, man. Men se pa sa w t ap di nou, frè pa m. Non, frè pa m, se pa sa w panse a. Ke vle di m ta di nou konn jwe gita byen, nou toujou ap bay lwanj pou nou. Wi, nou konnen w se yon atis. Sa vle di, nou renmen felisite moun tou konn sa. Nou renmen felisite moun legliz k ap jwe pou Bondye. Epi, gen de kout gita misye bay, pen, pen, non, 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 non. Sa fè Bondye kontan. Bagay serye. Ok, patnè m, pa gen pwoblèm non. Mwen renmen nou anpil, papa. Nou menm tou, nou renmen nou, nou. Li vrèman bon, men kote w sot la? Ou konnen nou t ap vire anba la, ou konnen nou wè nou chita la, nou jis. Pa lòt bò a la. Anpil medam ou konnen k ap gen de gason anndan legliz bagay sa yo. Yo panse levanjil se piyay. Medam yo pa bon vre non menn, pou laverite menn deyò a menn. Levanjil pa piyay non apa. Anpil moun ki pran levanjil kòmsi se piyay yo ye, pa piyay non apa. Sa ap kraze legliz. Monchè, m pa kache di nou mesye, levanjil la li pa piyay, medam yo ap bay pwoblèm deyò a menn. Si nou pa pran tèt nou menn pou n byen konn sa levanjil la ye, nou deja echwe menn. Wi, e pa sèl medam yo non papa. Mesye yo ladann tou wi. Sou timoun nèg k ap jwe legliz yo tou. Yo! Yo, de kisa w vle pale? Ah, monchè, n a gentan pale de sa tande mesye, men m ale tande papa. M ale tande frè m. Dakò. Oh, oh, ou menm ou rete ou menm. Ann ale menm. Yo, men sa nèg yo Sa nèg sa yo gen la menm? M pa konprann yo. Monchè, e, m pa kache di w brother. M sispèk gon bagay la menn. Lòt la t ap pale, li bouche bouch li. Gon bagay la. Epi nou poze misye kesyon, li vire l ale. M pa di w pa rete avè l, men si w ap fè bon levanjil, w ap mache selon pawòl Bondye a vre baz, anvan w pran yon fi, ou ta dwe pran jenou mèt la pou chache Bondye pou di Bondye èske moun sa se moun pa w la baz. Yon sèl bagay, si w kontinye ansanm avè l, m 40 sou baz, w ap kite levanjil tande baz. Sèl bagay baz, m pa. Kalkile brother man. Tèt chaje mesye. Tou senpleman, fè pridan man, m ale. Bon. N ap pale, dakò, ok? Dakò. Sa fè m mal man, bagay sa fè m mal man, so. Tèt chaje mesye. M pa pli mal non. Oh, gitaris pa m nan. Aprè sa di m non, kòman semèn nan te pou ou? Gras a Dye, tout bagay anfòm, ou konnen n ap lite bagay sa yo. Ok, m te vrèman kontan wè w wi. Wi, mwen menm tou, m te kontan sa yo. Gitaris la. Wè sèvitè sa, li vrèman bon moun vre, men nan jès pase l pa gen. Ou konnen moun sa yo konsa yo, yo toujou ap pale. Aprè sa cheri, ou kwè nan sa y ap di a? Non, m pa kwè bagay sa. Kounya depi m nan yon sèl grenn soulye la menm. Fè m la menn talè a la menn. Bon, kisa l ye la frè m? E pa kraze biznis lan nan menm menn. Kòman biznis lan? Ah monchè, n a gentan pale menn. Sa pa rive, mwen pa koute zanmi m se premye kondisyon. Sa ki prezante yon moun konsa m ap sove. Aprè sa rete nan ansèyman. Renmen tout moun jis fè ou pas. Epi pataje sa w gen ak moun ki nan bezwen. Kwè pa kite zanmi m se premye kondisyon. Sa ki prezante yon moun pou kapab sove. Aprè sa rete nan ansèyman. Renmen tout moun ki fè ou mal. Epi w pataje sa w gen ak moun ki nan bezwen. Labib esplike klè ki sa k vrè relijyon. Se ale toupatou preche òfelen yo. Epi pase men ou ede yo nan bezwen. Se vrèman kondisyon pou ou kapab sove. Kwè pa kite zanmi m se premye kondisyon. Labib prezante yon moun pou kapab sove. Aprè sa rete nan ansèyman. Renmen tout moun ki fè ou mal. Epi w pataje sa w gen ak moun ki nan bezwen. Kwè pa kite zanmi m se premye kondisyon. Labib prezante yon moun pou kapab sove. Aprè sa rete nan ansèyman. Renmen tout moun ki fè ou mal. Epi w pataje sa w gen ak moun ki nan bezwen. Kwè pa kite zanmi m se premye kondisyon. Pou kapab sove. Aprè sa rete nan ansèyman. Renmen tout moun ki fè ou mal. Epi w pataje sa w gen ak moun ki nan bezwen. Kwè pa kite zanmi m se premye. prezante yon moun pou m kapab sove. Aprè sa rete nan ansèyman. Renmen tout moun ki fè ou mal. E pou pataje sa w gen ak moun ki nan bezwen. Mwen la, jis pou m di w ke mwen p ap rete isit la, mwen gen pou m retounen nan peyi m. Mwen chonje pitit mwen avèk grand sè m. Lè bagay la kòmanse mache, m retounen. M ap retounen, m ap retounen lè bagay yo kòmanse, lè bagay yo kòmanse ap mache. Ou konnen. Mwen se m al fè yon vire, m al wè kòman bagay yo ye. M p ap rete non. Mwen gen anpil tan m pa wè moun yo, m ap rive wè yo epi m retounen. Apre sa, tout lòt moun yo anfòm? Tout lòt moun yo anfòm, ou konnen. Sèl mwen ki pa t anfòm paske m pa t wè w. Men la jodi a. Ebyen ok, ba nan ap fè ti chita la, jis pou n ka fè yon ti dyalòg. Bagay sa yo dakò? Ay, ou vrèman te manke m. Se li ki fòs mwen toulejou, mwen ta tonbe san li. Lè m santi m tris, se li m chèche, si l pa te la, sa mwen t ap fè? Lè m santi m tris, li fè mwen ge, li renmen m. Jezi se tout bagay pou mwen, nan tout eprèv chak jou. Muy bien, me alegro. Ay, bebe. Ay, ay, ay. Di m non sa w rete, sa w fè. Tout bagay trè byen nan non Jezi. Mwen fè bo gason nèt wi. Mezanmi, pa fè sa monchè. Mwen se t fè sa pou ou. Pa fè sa, pa fè sa. Apre sa, kòman bagay yo ye? Tout bagay anfòm pou ou? Ou konnen nou anfòm, gras a Dye, nou pa pli mal menm lè ou konnen. Ak lavi a, epi apre sa, di m kòman levanjil la ye nan men w. Tout bagay trè byen nan non Jezi. E pou ou? Byen avèk Jezi, nou pa pli mal, gras a Dye. Oh, me alegro. M kontan sa, m kontan sa. Men kòman tout fanmi lan, tout moun anfòm, pa vre? Wi, tout moun anfòm, gras a Dye. M ta swete se ou kenbe pye levanjil la fèm, paske se sèlman nan Jezi ki gen tout, konprann, pwoteksyon yo. Wi, reyalite, se sèl menm ki gen lavi. Ok? Se sèl la ki gen lavi. Paske deyò a, sa w ap jwenn deyò a, man, se, konprann, ou ka, konprann, pou plis wè ti po jòn, man. Ou se chak jou kanpe sou zen ou menm. Chak jou kanpe sou yon pwoblèm. Non, non, non. Si nou. mwen ka rantre avèk sa m gen sa, ou konprann? E pa gen fòse pou fòse. Dayè m pa sèl gason nan legliz la. M pa sèl fanm nan legliz la. Non, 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 non. Chèche bon sans sa m vle di w la. Ou konprann sa m vle di w. Non. E ke chak jou, ou rete yon sèl bagay, yon sèl bagay. M pa kwè ou ka avèk yon moun ke ou pa gen konfyans nan li menm. Non. Sa se sa w panse w ka fè, w ap di mwen menm m ap fè. Nan mòd la. Non, kòman kou mizik yo ye avè w? Tout bagay trè byen, tout bagay ap fonksyone trè byen. Franchman, m pa kache di w, si pa t Bondye, anfen. Si se pa t Bondye. Ou gen yon kesyon pou poze m, ou te di m sa. Yes. E di m li non, m pral pou reponn. Ooh! Gadon preche, sèvitè. Byen di w papa, papa, li pa bon pou ret sèl non papa. Kòman sa? Non menm. Kouman w fin di m pa ret sèl la? Li pa bon sèvitè. Mwen menm, kòm mwen m gen anpil tan nan levanjil, men Bib la di konsa ou pa ta ret sèl, li pa bon pou ret sèl, paske lè w pa byen gade nan Jenèz, lè Bondye te fin fè tè a avèk syèl la, epi li mete Adan, apre sa li te fè Èv pou li, pero m pap ka ret sèl. Men sèvitè m genlè pral koze avèk ti pitit, ti dam nan wi papa. Ou wè sa w di a menn yon bon pawòl ou di la wi paske lè map gade vre paske ou konn ap wè moun yo, yo ansanm vrèman gen de bagay li pa ka fè lòt la ede pou m wè mwen k rete ap viv pou kò m vre. Non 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 sèvitè e pa ou menm mwen menm gen anpil tan m ka fè renmen ou menm ou poko ou fèk vini sèvitè. Men m pa ka viv pou kò m tou non. Monchè m poko gen mo pou m ta al koze avè l wi. Men m konnen gran papa m te montre m kèk bèl mo lontan e yo bèl. E genlè yo m pral di l sèvitè. E avè yo m pral sèvi paske gran papa m te pi jènjan ke mwen. Oh oh. Oh sa w gen la sèvitè? Ala moun renmen non l. Oh, e pa yon kantik lòt bwa sèvitè? Enben, jodi a m tou sove sèvitè. M pral met may mwen sou li la sèvitè. Pa bliye, nou pa p rete fè anpil pale anpil la non. Non, non, non. Gran papa m pa t montre m anpil mo. Yon ti bagay m aprann sou li. Non, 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 mwen pa nan ti bagay sa. Gade babay, mwen pap ka pale la. N a pale lè ou santi lè w ap pale. E, sa ki gen menm, la, sa ki gen, babay, babay. Non, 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 babay, babay. La joie, la vie, c'est lui qui force. Oh, Kati, Bondye beni w. Wap chante bèl ti chante wi. E sè Noélie, m wè l pa sou. Li lakay la, m kite l lakay, m soti lekòl. Ok, dakò. Enben, n ap chita, ann chita laba pito, petèt pou nou ka chita tou. Wi, enpòtan. Men poukisa ou vin sou kesyon sa? Oh non, entonse m pa renmen sa lè yon moun di m li gen yon pawòl pou l di m oubyen li gen yon kesyon pou l poze m, m tou prè alè de sa m ap panse avèk sa. Ou an dout non, ok. M pa an dout, oh poukisa w fè m sa? Pale non, je t'attends. Byen. Ma chérie, èske w kwè nan aprè yon tan konsa, èske w gen ide trayi m yon jou non? Waw! Men poukisa w di m sa? Ah waw! Non, tou senpleman. Sou blag ou ye ou non? Non. Sou blag ou ye. Si w pa t sou blag, an verite ou pa t ap di yon bagay konsa. Konn ti dam anba, ti dam nwa sa ki rete nan ri anba. Oh, mwen arive pa ti fin devan pas avèk savantier avèk te fè lakay la. Avèl ta fè ti pale. Sa k tonbe. Ou pale avèl oubyen mennaj ou? Mennaj sa menm. Nan mennaj mwen. Wè bon se mennaj mwen men depi chodyè la mennaj mwen. Bon diskisyon te gen nou te a. Hein? Diskisyon men. Ou wè depi moun pa konprann ou baz. Ou pa ka konprann li, se kanpe sa sèk. Sa vle di ou panse ke m ka twonpe m? Ok, bon m di w, bon m poze w menm kesyon sa tou. Èske w panse ke yon jou ou ka trayi m? Pou mwen menm, mwen ka di non paske m kwè nan sa m ye a. Enben, imajine w se pa jodi a nou ansanm. Nou gen plizyè tan ansanm, m pa panse e ta kounye a pou w ta eseye poze m kesyon. Ou konnen w pa ka renmen mwen, di m. Non, tou senpleman. Enben ok, ja, ann pa ja, ok, ok. M p ap twonpe w paske mwen renmen w anpil. Epi m pa gen sa nan entansyon m, m pa gen sa nan panse m, ok, dakò? Ok. Kesyon an m just poze l e paske m ta renmen konnen èske sa m ap panse a se li. So, Donk, mwen pa konn sa w ap panse a, m pa nan panse w. Alò, tou senpleman, m bezwen konn kote m kanpe, ok? Ebyen, ok, dakò. Èske m sou wòch solid la oudimwens èske m sou sab? Ou sou solid la. Byen. Ebyen, ok. Sa ki bèl la menn, an nou pa pale sou sa, ou konprann, paske nan sa se nan la, n ap rive anba menn, petèt nou ka. M gen randevou avèk gitaris lan. E vre? Wi. Mwen gen randevou l ap pase chèche m. Donk mwen pral nan repetisyon. Ok. Jis pou m kapab aprann jwe osi tou. Li gen pou l pase chèche m. M ta byen kontan w akonpanye nou. Ebyen ok, m panse ke toutalè konsa l ka pase chèche m, m pa konnen. M pa konn si l jwenn mwen la osi tou, si l pa jwenn mwen, l ap jwenn mwen lakay mwen. Ah mesye, sa k gen la mesye? Ah, ou te fè izin la? Jòjò pi bèl, hein?